moun ap fè w kado nou. Ou gen lakay la wi. Afè m konseye chak pastè, chak lidè, chak fidèl k ap tande m. Mwen pwofetize sou tèt ou, ou pa janm pòv nan vi w. Paske pòv pa gen valè. M ap redi l, depi w pa gen nan men w, menm si w gen konesans, Sonje byen, lè w gen konesans ou pa pòv non, ou ka vin devni pòv, sa pral depan jan w pran l. Men depi w se yon entèlektyèl, menm si w pa t entèlektyèl, depi gen dlo, gen tè, gen solèy, ou ka viv. Si w dakò di amèn 3 fwa silvouplè. Men gen moun ki pap travay. Menm lè l jwenn bagay pou l fè, l pap fè l. Se ba l lajan manje l. M bezwen 1000 dola ou ba li l glòp. Fè m kado 2000 dola non glòp. Fè m kado 5000 dola. Mande l sa l vann anyen. Sè m, frè m, bagay la pa fèt konsa non. E sa k fè m gen kèk pastè dèfwa m preche yo. Sa fè konsa, e pa tout lajounen pou w ap mande fidèl non. Dèfwa fò w gen yon kote pou w al koupe yon rejim bannann. Fò w gen yon kote ou ka al pran yon kann. Ah, sa pa gen amèn fò non. Fò w ka gade yon kochon, fò w ka gade yon manman poul, fò w ka gade yon kabrit, fò w ka gade yon kochon. Jezi nèg yo renmen pran zen an, an a. Nou fache avè m fidèl yo? Lè yo rive bò lanmè a, gade pou w wè. Jezi di nèg yo voye zen an la. Lè nèg yo voye, lajan wi Jezi pral bay. Lajan. Se sa k fè m fè sa anpil. Gen yon priyè yon moun mande w, pa priye pou ba l non. Gen lajan, se yon 1000 goud wi, 1000 goud, dola pou ba l wi. Ay gen, menm lè w ede priye moun nan, menm lè w ede moun nan priye, moun nan pa gen pèsòn. Menm moman, ou ede moun nan priye se vre, men pa gen moun. Kòm se ou mande ede priye, li ba w bil priyè a, se yon moun li dwe 1000 dola k ap anmède l. Amèn! Men sa Jezi fè wi. Si w gen mwayen, pandan moun nan mande w priyè a, se tou ba l yon bagay wi. Di l m ap ede w priye.